sa, yo toujou di w pi bon zanmi w lan se li ki trayi w. Hein? Pou m pa ta kwè ke pou m ta zanmi avèk Jak konsa, e pi bon grenn zanmi misye. Pou avanyè pou misye, pou m ap pale avè misye, pou misye rantre nan lojik sa ansanm avè m. Pou misye di pa nan fè zanmi konfyans, zanmi sesi, zanmi sela, zanmi kwèt. Men kounye a gade, m bezwen 100 goud. M te ka byen tcheke misye, m te ka jwenn. Bon pou jan misye te pale avè m nan, èske kòman m ap ka rive sou misye pou m ta di sa? O, kwè e pa kèk nèg ki bay misye kèk konsèy de mwen pou amitye a kraze. Laplipa de Ayisyen e konsa yo ye. Sa k gen la Loulou? Sa k ap fèt la Jan? Anfòm wi. Apa m tande w ap pale pou kò w, sa w gen la? Te oblije pale pou kò m menm. Paske, wè avan yè sa w fè a menm. Pou jan mwen avè w nou zanmi menn, m pa t janm panse se ou ki te ka fè yon aksyon konsa. Kisa m fè Loulou? Ah monchè. Chè, antouka, nou pa nan pye pale, 100 goud m bezwen la wi. 100 goud ou bezwen? Ya. M pral pran l pou ou tande. Pa gen pwoblèm. Ah, wè. Wè. Genlè depi pa, m di s on konsèy yo t ap ba misye de mwen menm. Oh. A John e frekan mesye. 100 goud m di w m bezwen. E pa 100 goud ou mande m prete? Wi. Ebyen, men 100 goud la. Exact frè. Vin ba l Loulou, vin ba l. Vin ba l. Ah monchè, ou pa ka fè m tenten sa mwen. Bon m mande w. Ou konn pou ki rezon ki koz m ba w 100 goud la? Nan moman m pa fè zanmi konfyans avèk lajan m. Nèg zanmi kounye a twò malfektè, lè w ba yo kòb yo e malfektè y al fè avè yo, m pa nan fè zanmi konfyans. On sachè dlo m ka ba ou e li m ba ou. Bon si m gen manje, manje m ap ba ou, m pa nan ba w anyen ankò. Pa gen pwoblèm, M ale. mèsi. Ou te dwe rive Ou pa vle pran l, ou konnen. Ou te dwe rive deja. Jan nèg fòkè mesye.